Big zanmi m. Sa k gen frè? Sa k gen wa? Konnen nou poze menn. Kote w pral la menn? Ah, m pral pi ba la kay yon patnè m la. Lakay ou m ta pral la wi menn. Sa k pase? M ta koumanse esplike w menn pwoblèm ki pase la menn. E sa m pa dòmi menm non patnè m. Sa tou ap esplike m gen pwoblèm menn. Sa k pase menn? Madanm mwen k ap ban m pwoblèm konsa wi menn. Sa madanm ou fè w menn? Non kay menn, madanm nan ap pede zongle m menn, ap mande m, li pa manje, li pa bwè, pitit ap kriye nan pye l, lekòl pral ouvè, li pa wè moute, li pa wè desann, e li pa gen manman, li pa gen papa, se mwen manman l, se mwen ki papa l. E mwen menm kounya, m ta pran lari a, lari bloke, m pa ka al travay, men yon jounen mason m ta al fè, bon, lari bloke, m pa kapab. M pa ka pran lari, m pa ka fè anyen zanmi m. Kounya m oblije pral lakay ou pou ta ban m, pou ta mè ban m yon ti amelyorasyon, kouman vi a ap pase. Paske m pa ka al travay, m pa ka fè anyen. E swa m tchwe tèt mwen oubyen m al vòlè, paske pou m ka viv menn, paske m vle viv menn, etanke yon jèn menn. Monchè, vi m gaspiye menn. Monchè, konbyen ou ta pral lakay la, monchè, nou tou kontri la. Paske zanmi m ou ye k fè m di w li menn. Di, monchè konpè, yon konsèy m te ka ba w, ou ban m de chwa. Wi, konpè. Ant w al vòlè, oubyen m touye tèt mwen, konpè. Oubyen ou touye tèt ou. Si m pa ka ba w ankò. Monchè konpè, m ta plis renmen w touye tèt ou wi. Paske, madanm ou gen lontan m anvizaje madanm ou, men m byen avè w anpil, nou leve nan kanton ansanm. Nou grandi ansanm. Monchè, sa fè lontan m te gen je pou madanm ou, men m te gen yon ti krentif paske nou leve ansanm. Madanm ou gen yon chay mouda konpè. Oh konpè! Monchè, m t ap manyen. Nan bouda madanm mwen ou wè konpè. Monchè konpè, m pa kache di w sa, m pa nan sere w. Konpè, si w wè m sere w, ou konnen m nan tèt avè w. Tya, yo di ansanm pa zanmi, ansanm pa zanmi vre. Men konpè nan bouda madanm mwen ou wè. Li gon bagay, men konpè, w ap plenyen konsa. Pwoblèm mwen. Ah monchè konpè, monchè. Konpè se vle m pa vle lòt nèg pran nou ki fè w wè m ap esplike w pwoblèm mwen kisa m ta pral fè pou li wi konpè. Pa vle m pa vle lòt nèg pran nou konpè. Se pou m ka ba l manje, pou m ba l bwè wi, pou l pa pran nan lòt nèg wi konpè. Ebyen fè l pase yon nwit avè m konpè. Nwit avè w? Wi. E sa w te ka di m konpè? Oubyen w al tchwe tèt ou. Se tchwe tèt la menm, m pa wè kouman m ta ka tchwe tèt mwen non konpè, m ta tchwe tèt mwen vre, m pa wè kouman m ta ka tchwe tèt mwen non. E tchwe tèt la t ap bon mwen paske gen bagay k ap vin dèyè m pa ta renmen wè yo. Sa w al nan vòlè a madanm, e li pa bon pou timoun yo, men pito tchwe tèt ou, oswa fè l pase yon nwit avè m. Konpè si w ka tchwe m. Kòman w pral tchwe m? E pa mwen k ap tchwe w la non konpè. Kiyès k ap tchwe m? Ou pral pann tèt ou? Oh! Konpè m pa wè kouman m pral Sa misye di m la menm? Kouman m pral pann tèt mwen konpè? E wè m pa wè kouman m pral pann tèt la konpè. Konpè, men w pye bwa la konpè. Annik fout yon kòd nan kou w la epi vin pandye tèt ou ladan. Mesye oh Bondye, w al lekòl mesye, ou tèmine mesye, kòmsi w pa t konn anyen nan lavi w menm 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 menm. Yon moun fou miyò pase w. Konpè gen defwa m konn pran lari a, gade m wè, m wè moun fou avèk gwo bwate manje y ap manje. E pa wè m pa wè l non. Ou ta pran bagay? M ta pran menm non, podyab non, pou level mwen move pa ka. Konpè ou konn yon ti jan visye wi, ou ta pran vre wi. Konpè, se wè m ta pran lari, e se pran m ta pran lari a menm jan tout moun fou wi. Enben konpè, sa w wè m di w la li k ap bon. Pito w al pann tèt ou a l ap bon. Monchè konpè, nan bon tèm, m pa ka sere w. Madanm ou gen yon java maleng nan mouda l. Men kaka. Monchè, m t ap renmen tranpe kriyolin mwen nan maleng sa a wi konpè. Jesus!